I Clean Haiti se yon gwo mouvman konbit pou n ranmase fatra tout kote nan peyi Dayiti. Vin met men avè nou, paske nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral dechouke fatra. Ayiti twò sal. Nou wè sa. Ayiti. Aprè 2 mwa ke nou te fin pase an Ayiti, dimanch dènyè nou pati n al aletranje epi se konsa nou tande gen yon tranbleman de tè. Byen ke nou pa t prepare pou nou te retounen rapid, osi rapid konsa, e sa te vin frape nou anpil, ba nou anpil dlo nan zye. E lòske nou wè kòman moun yo ye, moun yo nan dlo, moun yo tankou yo devaste. E sa te tèlman devaste nou tou, epi nou te pran desizyon sa pou nou te rantre le plus vite que possible, pou ke nou wè kòman ke nou ka pote yon kout men avèk moun sa yo ki nan 3 depatman sa yo ki kraze. Piske nou nan domèn dechè, men akoz de sa ki pase an, e nou ka di nou p ap rete ladann senpleman, e n ap osi pote manje pou moun yo, kote ke nou achte anpil manje, e n ap gen anpil anplwaye. E nou deja gen anpil anplwaye k ap tann nou nan depatman yo deja. E answit, nou pral pran moun ki pou ede nou retire dekonb yo, paske ou konnen gen anpil dekonb sou moun yo toujou, gen anpil moun ki kòmanse sant yo kòmanse ap monte. Se ke nou pral wè ki mezi nou kapab pran pou ke nou retire dekonb sa yo. E answit, pou I Clean Haiti li menm, nou kwè ke sa se travay nou tou pou ke nou pwòpte. E nou gen reprezantan, nou genyen fan club nan chak depatman. E answit, nou gen anpil nan komin yo. Pou depatman Sid lan, nou gen apeprè de 70 jèn ki deja ap ret tann nou nan Sid lan, ki se Okay. E answit, nou gen pou Nip lan ankò, nou gen apeprè de 80 jèn moun k ap ret tann nou. Yo se fan club melanje avèk reprezantan nou yo e reprezantan komin yo tou. E answit pou Grandans, nou genyen apeprè de 33 jèn. E avèk tout moun sa yo ke nou deja gen disponib, e nou gen staff nou ki la, ki prale e pote sekou avèk moun sa yo pou ke nou mete men nan pat la pandan ke yo menm y ap travay. E answit nou pral pran plizyè lòt moun tou pou ke nou ba yo travay tou pou ke yo ede nou avèk travay sa, pou ke nou wè kòman ke nou pral retire pèp la, nou pral wè kòman ke nou ka fè yon amelyorasyon, nou pa ka di pèp la, paske nou menm sèlman pa ka fè tout bagay, ou konprann? Nou pral wè pou nou wè sa ke nou kab fè. N ap fè sa pou nou kapab fè, e sa fè ke nou kite Etazini, nou vini pou ke nou bay èd ke nou kapab de nou menm. I Clean Haiti, e se yon òganizasyon a bi non likratif, e nou anrejistre Etazini ni an Ayiti. Se ke pou mentnan nou ka di w se fwon pa nou, se travay swè nou e k ap fè tout travay sa yo. Nou poko jwenn okenn don. E nou mande nan gouvèneman amerikèn nan, nou poko jwenn. E si nou ta jwenn, li t ap bon pou nou. Men, antretan, nou pa vle rete endiferan. Nou pran sa ke nou te dispoze pou ke nou te ka viv e pou ke nou peye anplwaye nou yo tou. Se yo menm n ap pran pou ke n al achte diri, n al achte manje, kote ke pou nou bay moun yo, nou pral fè manje pou moun yo k ap travay yo, e 2 fwa pa jou a 3 fwa pa jou n ap bay moun yo manje. Men tout sa yo se avèk pwòp fon nou. Nou achte de materyèl tou, e kote ke nou achte anpil biren, e m kwè ke anpil moun sa rele biren, piske gen yon ratman ekipman nan depatman sa yo, kote ke nou te di n ap menm lwe traktè pou ke nou wè kòman nou te ka fè travay sa pi byen. E men yo di p ap gen traktè pou nou lwe, l ap difisil e answit yo tèlman chè. E sa k fè ke nou prefere achte anpil biren, piske nou konnen gen anpil moun ki konn kraze wòch avèk biren osi rapid, rapid, rapid. Epi sa k fè ke nou pran desizyon sa a, nou achte anpil gwo mato, anpil biren pou ke nou wè kòman mesye yo ka kòmanse kraze wòch yo, jiskaske nou jwenn ekipman ki solid. E si toutfwa yon moun ta renmen fè don avèk nou, moun nan ka monte sou sit wèb nou ki se www.icleanhaiti.org, epi ou ka fè don nan nenpòt ki depatman ou ye a, paske mwen menm, mwen soti nan depatman Nip, se vre, men mwen la pou m sipòte tout Ayiti. Ou pa oblije soti nan depatman ki kraze yo pou sipòte. Ou ka soti nan nenpòt ki depatman, depi se Ayisyen w ye, se ou menm ki pou met men nan pat la. Nou la pou nou ede w, ou mèt fè nou konfyans. Mwen menm, depi lè DG a antre, li potko antre, li te gentan fè m envitasyon an, jan li eksplike m li pral fè mouvman, m di l pa gen pwoblèm, mwen m ap pote sipò pa m ba li. Men se yon bagay, si mwen menm m te gentan jwenn sipò deja, DG a se anbrase l t ap anbrase pa m nan. Men lè l gentan eksplike m kijan l pral fè l la, m di DG a l ap jwenn tout sipò pa m, nòmal, nenpòt jan sa sa ye a, nou pral travay. Wè, jan ke nou te deja di, sit wèb lan se www.icleanhaiti.org. E answit, nimewo telefòn nou se ki se 561 560 84 64. E Piske nou gen anpil moun k ap rele nou, ou ka osi tèks nou sou WhatsApp, voye yon mesaj ba nou, si toutfwa ke ou ta renmen fè yon don, ou ta renmen fè yon èd. E nou gen adrès nou ki West Palm Beach, Florida, ki se 401 West Lantana Road, Suite 10, Lantana, Florida 33462. E answit nou la an Ayiti, biwo nou se 11 rue Stephen, Musseau, Delmas 60. Se la dèyè ministè afè etranjè, se la biwo nou ye. Ou ka pase, ou ka rele nou tou, e nimewo telefòn nou an Ayiti se 29 18 68 68. Ou ka rele, ou ka pase, ou ka lage don nan biwo nou la, ou ka lage don nan biwo Etazini. E ak in Haiti nou gen pwòp konpayi shipping pa nou. E tout sa ke ou ta ba nou, n ap pote l vin an Ayiti. Men etan done ke l ap pran nou di tan pou bagay yo vini an Ayiti, si toutfwa ke ou ta prefere fè don an, li t ap preferab ke ou jis fè don an sou sit wèb nou, pandan nou atè a la, nou tou achte tout bagay yo pou ke nou bay swen ke nou kapab. Ou menm ki ta renmen bay Zelle, ou gen dwa fè Zelle lan sou email adrès I Clean Haiti ki se info@icleanhaiti.org. Se nan email sa ou ka fè Zelle. E si toutfwa ke ou vle fè don sou sit wèb nou ki t ap preferab, nou t ap pito ke ou fè sou sit wèb nou pou nou, epi lè sa ou ka wè ki valè kòb ke nou ranmase pou I Clean Haiti pou mouvman sa. Bon, sèlman sa n ka di moun yo pran pasyans, n ap vini, n ap derape, n ap derape, nan wikenn nan la n ap rive, n ap vini, n ap pote èd ke nou kapab, nou prale nan lopital yo, nou gen lopital Sent Terèz ki Miragwàn nan depatman de Nip, lopital sa tèlman gen moun ki ladan li, ki blese, ki full, nou genyen lòt depatman yo ki pa gen lopital tou, se nan Nip yo pote yo. E sa k fè ke nou vle manyen Nip lan dabò, e etan done ke nou se moun Miragwàn tou, lakay se lakay, n ap pase Miragwàn, n ap pase nan Ansavo kote ke pa gen moun ka bay èd kote sa yo. Nou ka wè pifò moun ap pale de Okay, y ap pale de Jeremi, men yo pa pale de Kavayon, yo pa pale de Nip lan, de Ansavo, yo pa pale de Peti Twou de Nip, yo pa pale Lazil. Se ke Kanperen, I Clean Haiti, nou genyen staff nou ki deja nan tout komin sa yo deja k ap ret tann nou. E sa k fè ke li pi fasil pou I Clean Haiti pou l fè travay sa. Paske e pa staff nou pral pran, e pa moun nou pral pote, moun nou yo deja sou tèren an pou fè travay sa pou nou deja. Se ke nenpòt jan w ka bay sipò w, jan nou di an, bay sipò a epi w ap wè sipò a kote l ale, w ap wè sa nou fè avèk sipò a. Nou di mèsi a tout moun k ap gade nou nan live la e nou remèsye tout moun dabò ki pral fè don e ki pral voye yon bagay pou moun sa yo ki nan depatman sa yo, kote ke nenpòt sa w voye, tout moun ap jwenn tout sa ke w voye. Nou la, nou menm, nou se yon evanjelis, nou se yon predikatè, ou mèt fè nou konfyans nan sa nou fè a. Dakò? Mèsi. L'union fait la force. L'union fait la force. Rele nou Ayiti nan 509 29 18 68 68 oubyen Etazini 561 560 84 64. Nou pral dechouke fatra!